Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Non pa m se Milia Kesly, ebyen chanèl sa si w apèn tonbe sou li, se Idéal Officiel. Ebyen Idéal Officiel jodi an se ki objektif li? Ebyen sijè a se vin pale de pwòp eksperyans mwen ansanm avèk nou. Ebyen deja si w apèn tonbe sou chanèl sa, n ap di w pa bliye abòne, kòmante e pataje. E lè w ap abòne pa bliye pou abòne avèk tout notifikasyon. Ou menm ki pa konn kòman pou fè sa, men. Deja mèsi. Ebyen jodi an nou pral pale an lon e an laj pou ke nou kapab prezante chanèl sa jodi an ki se Idéal Officiel. Idéal Officiel ki objektif li, poukisa chanèl sa kreye, poukisa chanèl sa la. Se yon fason pou ke nou kapab montre w kòman pou byen jere chanèl YouTube. Paske gen anpil moun ki gen yon chanèl YouTube li pa konnen kòman pou l jere l. Ebyen Idéal Officiel vin pataje pwòp eksperyans li ansanm avèk nou, montre nou kòman pou nou byen jere chanèl YouTube nou e ankò pataje avèk nou de videyo funny ki ap itil nou. Nou gen anpil bagay ke nou pral pale, men nou pap fè videyo a two long. Ebyen, kisa nou vin pale jodi an? Nou ap pale w de kòman ou kapab kreye yon chanèl, paske gen de moun li kreye chanèl la, li lage videyo se vre, men li pa konnen kòman pou li pèsonalize chanèl la. Ebyen, sa n ap gen pou nou pataje ansanm avèk ou, pami ladan yo, n ap gen pou nou montre ou kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube. Epi n ap montre ou tou kòman ou kapab fè yon seri de bèl minyati pou mete nan videyo. E kòman pou kapab fè logo pou mete nan intro videyo tou sa. Gen de moun ki ta anvi fè yon logo, men ki pa konnen ki aplikasyon li dwe itilize oubyen kòman l kapab fè. E nou ap gen pou nou pale w de mo kle. Ebyen n ap gen pou nou di w ki enpòtans mo kle genyen nan yon videyo. N ap gen pou nou pale w de tit videyo a, kòman ou kapab mete tit videyo a. N ap gen pou nou pale de deskripsyon, n ap gen pou nou pale w de playlist. Lòt bagay n ap gen pou nou pale w toujou se kategori. Gen moun ki gen dwa kreye yon chanèl YouTube, men yo mande l yon kategori. Sa vle di ou pral gen pou konnen ki wòl kategori a jwe lè w ap kreye chanèl YouTube la. Epi tou n ap gen pou nou pale w de abòne, kòman ou ka fè plis abòne e kòman ou ka gen plis vi yon videyo sou YouTube. Epi n ap gen pou nou pale w kòman ou kapab itilize fon vè nan yon videyo e ki enpòtans fon vè la gen. Wè fon vè sa nou wè mwen ap itilize la, se trè enpòtan. Epi tou n ap gen pou nou montre w kòman w kapab fè montaj videyo. Nan montaj videyo, n ap gen pou n prezante w 2 aplikasyon pami aplikasyon ki genyen yo, ki se Power Director epi KineMaster. Mwen konnen gen anpil zanmi ki ekri m sou sa, ki di m ke yo gen difikilte pou retire logo KineMaster a avèk logo Power Director la. Se fasil, fasil kòm delo a bwa. Se sa k fè jodi an nou vini fè videyo sa pou ou, nou vini sou chanèl sa, nou pa vini pou nou ba ou un peu, men nou vini pou nou ba w tout konesans. E n ap di w ou menm osi, pa bliye kite kòmantè w yo. Kòmantè w yo enpòtan pou nou anpil. Pami tout sijè sa yo ke nou pataje ansanm avèk ou, ou menm w ap di nou, men ak kisa ou ta renmen nou kòmanse. E si ou gen de sijesyon, de kesyon tou, pa bliye fè l nan kòmantè. De aplikasyon sa yo ki se Power Director epi KineMaster, nou pral montre ou kòman ou pou fè pou retire logo yo byen, byen, byen fasil. Menm ou menm ou pral sezi wè kòman logo sa yo retire fasil. Pa egzanp, lè w fin fè yon videyo, ou mete l sou YouTube, epi aprè ou wè logo a parèt. Tout moun gentan di, ah, se KineMaster li itilize wi. Se Power Director li itilize. Sètadi ke logo a parèt. Men n ap montre ou kòman pou retire logo sa nan aplikasyon an byen, byen, byen fasil. Ebyen, jodi an, nou vini pou nou detaye, detaye tout bagay yo klè ba ou, e nou panse ke li menm k ap itil ou, ki ap trè, trè bon pou ou. Epi tou, nou pral montre ou kòman ou kapab relye chanèl YouTube ou a avèk yon seri de lòt rezo sosyo, tèlke nou ta pran, nou ta site sa yo sèlman, Facebook, Instagram epi TikTok. Epi nou pral montre ou osi, sa li enpòtan anpil, kòman pou telechaje mizik YouTube bay pou mete an background. Nou pral montre ou kòman pou kontwole heure de visionnage ou, kòman pou retire dwa dotè. Pa bliye ke nou toujou pataje konesans nou avèk des jeunes. Mwen gen yon zanmi ki di m ke li gen yon videyo ki fè 21 000 vi, men videyo a gen yon dwa dotè sou li paske videyo a pa t pou li. Li rive nan lè pou l al monetize chanèl sa, ebyen li gen difikilte. Ebyen li pa t ko konnen sa li fè, li siprime videyo a. Pandan l siprime videyo a, pa bliye, pandan w siprime l, w ap pèdi tout vi videyo sa te gentan fè, epi tou w ap pèdi heure de visionnage. Ebyen jounen jodi an, Menm lè w te gen yon videyo sou chanèl YouTube ou ki te gen dwa dotè, ou p ap bezwen siprime videyo a. Nou pral montre w 3 fason, jiska 4, paske 4 la se siprime l, men 4 la nou p ap itilize l. Nou pral montre w 3 fason ke ou kapab toujou itilize menm videyo sa, men dwa dotè a li anlve. Ok, sa li enpòtan anpil, anpil, anpil. Paske genyen de moun ki gen anpil dwa dotè sou chanèl yo ki vin gen difikilte pou monetize chanèl la, pou chanèl la kapab fè kòb. Ebyen, m pral montre w kòman ou kapab retire dwa dotè a byen fasil, byen fasil, 3 fason ou kapab retire dwa dotè a byen fasil, epi vizyonaj yo ap toujou rete la, è de vizyonaj yo p ap siprime san ke ou pa bezwen siprime videyo sa, mezanmi. Epi tou nou pral montre w kòman pou monetize chanèl ou. Ou bezwen 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj. Epi nou pral montre w tou, pa egzanp, lè ou lage yon videyo, pa egzanp, nou ta di ou lage yon videyo ki pale de lanmou. Nou ta di lanmou bèl, pa egzanp. Ebyen, lanmou bèl, lanmou bon, lanmou, anfen, nou te ka di lanmou bèl, lanmou bon, lanmou se lavi. Pa egzanp, yon moun mèt ekri tout sa m di la yo, li sipoze jwenn videyo sa m lage a. Menm lè l ta ekri lanmou sèlman, li sipoze jwenn videyo sa m lage a. Menm lè l ta ekri bèl lanmou, li dwe jwenn videyo sa ke m lage a. M pral montre w sa nou di, menm lè moun nan fè erè, li monte sou YouTube pou chanèl ou a, li kapab jwenn li byen fasil. Epi nou pral montre w nan faz ke ou pral gen pou monetize chanèl ou, kòman ou pral relye chanèl ou a avèk AdSense. E kisa AdSense nan ye, e ki wòl li lè ou pral monetize chanèl ou. Epi nou pral gen pou nou pale ou osi de TikTok epi Facebook. Paske de nos jours, TikTok la ap mennen anpil anpil, ok? Anpil moun genyen l, anpil moun ap itilize l, epi Facebook osi, epi Instagram. Men nou ap plis aksantye nou sou TikTok, paske nou gentan aprann anpil anpil bagay de li. Gen moun ki jis itilize telefòn li, ale sou TikTok, fè de videyo, lage, pran de plezi. Men TikTok osi li gen de e de avantaj sou li. Nou pral montre w kòman pou fè sa. Ebyen deja, mèsi. Mèsi a chaken de ou ki t ap gade videyo sa. Deja, byenveni sou chanèl la. Kòm nou deja di l, si w apèn rive sou chanèl sa, pa bliye non chanèl la se Idéal Officiel. Pa bliye ba nou love la. Fè l la konsa, epi ale la konsa. Ebyen deja, n ap di tout moun mèsi ki te pran tan, ki te pran leswen pou kapab gade videyo sa. Ebyen nou espere rewè ankò nan yon lòt videyo ki pi bèl pou ke nou kapab avanse ansanm. Deja mèsi, portez bien, que Dieu vous bénisse, ke Dye kapab beni Ayiti, e l kapab beni w osi ki ap gade videyo sa, ki ap pataje l, ki ap kòmante. Ale, tchao!